ane a, sa y ap genyen. Mete pantalon branche sou ou menm. Se tire m t ap fè tire. Kounye a pou rele m di m sa. Yon ba kote m nan. Pou ke ansanm responsablite o nivo sektè prive a, notamman Reginald e Leslie Amizial e ot pèsòn ki te vin Raboto pou te bay dlo, paske moman an difisil, kote moun yo pa genyen yon seri de bagay ke yo ta dwe genyen pou yo viv. Nan sans sa, m panse se mye e ki genyen yon pati nan Gonayiv, e an tèm de sektè prive, ki andeyò Leta, paske se ta dwa Leta, wi, jodi a la pou ta fè sa. Leta fayit a misyon l, kanmenm gen de moun ki toujou nan peyi a etan sektè prive. Sa koz mwen mande popilasyon an, nan manifestasyon y ap fè yo, evite kraze bagay moun sektè prive yo, evite kraze bagay moun Leta, pa kraze yo. Se de enstitisyon ki la pou ke yo sovgade enterè popilasyon an. Se mye pou Reginald Jean Baptiste, Doktè Enzo, se mye m panse se kelke choz pou staff la k vin la a, ki vin fè sosyete a plezi, notamman Raboto, pou yo bay dlo gratis ti cheri. Men popilasyon nan Raboto montre yo te nan nesesite dlo. Ou ka di nou konbyen yon galon dlo vann nan Raboto aktyèlman? Li vann 20 dola. Li vann 20 dola, katafin nan vann 20 dola. Se mye jodi a, gen de moun ki nan sektè prive a, notamman Reginald Jean Baptiste, Amizial avèk Doktè Enzo. E m panse Bondye ap beni yo paske yon sitiyasyon popilasyon an ye, epi toujou gen moun a la dènyè rekou ki vin sove. Bon, se menm perip la k ap kòmanse, k ap kontinye. Se karavàn nan ki te rive Raboto jodi a la. Donk nou kontan ke avèk anpil, anpil kè kontan moun Raboto resevwa nou lakay yo. Donk karavàn nan ap kontinye. Karavàn nan ap kontinye. Trè byento n ap, demen ki kote n ap ye, prezidan? Demen n ap Pravil. E n ap gade kòman moun Raboto byen konpòte yo pou yo pran dlo a jodi a la. Donk nou felisite yo. E lidèchip zòn nan tou, nou felisite misye anpil tou, an palan de Fritz Désir. Jerry Bien-Aimé te avèk nou tou. Donk nou ka gade kòman distribisyon ap fèt an tout disiplin jodi a la. Alò jodi a nou sou katriyèm jou, kòman nou wè popilasyon an anbwase inisyativ la? Nou wè popilasyon an trè kontan e dèske nou vini, Rotary vini distribiye dlo ba yo, paske yo te an difikilte vrèman pou dlo, sitou pandan peryòd kriz lan. E nou wè yo konpòte yo ase byen nan moman an jodi a la sou katriyèm jounen an. Nou santi nou vrèman kontan de travay ke n ap fè a tou. Bon, e kòm pas prezidan fin pale, e yon prezidan rete yon prezidan, pèsòn pas prezidan ke li. E nou gen reprezantan pwotokòl nou la, e ki sot pale la tou. Men de tout fason mwen m kontan. E pwomès la fèt. E lè nou menm nou bay pwomès, nou reyalize pwomès nou. E ankò yon fwa, nou di popilasyon Gonayiv la, e Rotary ap toujou la pou ede yo nan fason kapab. E m gen yon salitasyon espesyal tou avèk Mèt Néhémie. BS ki pa avèk nou jodi a tou. Avèk madanm li. E yon lòt salitasyon tou avèk BS, avèk tout lòt manm Rotary yo. An palan de, m ta salye, ki k ap vin avè nou jodi a, se ès prezidan Charter. Charter Frisca, ki pa vini, m pa konn ki kontretan ke l genyen. E ak tout lòt manm nan ki nan anndan Rotary yo, m salye yo. E pou devouman yo tou. E n ap mande si plis manm nan klèb la ka rejwenn nou demen tou, demen pou nou ka fè distribisyon pou lavil la. Donk nou ta swete, kòm Rotary a se yon grann fanmi li ye, donk n ap tann tout moun. Nou gen doktè Nsou ki la, m pa konn si l ap ajoute 2 mo, 2 mo. Nou te toujou di l, se yon travay k ap kontinye, ki pa janm dwe kanpe. Popilasyon an renmen sa k ap fèt la e nou menm tou nou mete nou o sèvis de tout moun pou ke nou ede yo, pou ke sa k ap fèt la pou gen yon bòn kontinite. Donk, a mon grand étonnement, nou rive Raboto. Jiska mentnan nou kapab di se premye kote ke ou wè ke pa gen dezòd vrèman. Moun yo antann yo, aranje yo trè byen pou ke distribisyon an byen fèt. Nou remèsye popilasyon an, moun k ap viv Raboto yo espesyalman. Yon remèsiman espesyal avèk Sweet Vezi e Jerry Bien-Aimé ki pèmèt ke distribisyon sa ap fèt nan kalm, nan senplisite e ke tout moun benefisye l.